Atis, ou gen fòs, atis. Oh, Dread la, KP, KP. Oh, baz ou pa gen kamera, ban fè ti pase pou nou fè imaj la. Sa sa ye Se baz, se baz. Retire men w, retire. Bay siklòn, non bay siklòn. Yo. Yo, I mean, okay, man. I mean, yo, ann ale non, ann ale non, non, non. Hey! Sa k te nan kou Baby Tòga, mesye? E sa k te nan kou Baby Tòga? Mesye, bay la, bay la, Kite nou fè sa n ap fè a. Mon frè Guillaume, Y ap chèche toujou. On lòt meday ankò, on lòt meday ankò. Meday la, depi nou wè meday la, ale. Mesye, ouvè. Mesye, ouvè, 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 ba nou zanno, sa sanble yon zanno. Ouvè, ba nou. Ouvè mwen, ouvè mwen, ouvè. Ouvè, ouvè, mesye, ouvè. Non, Ti Sam te gon chemiz sou li, yon chemiz lan? Wi, sa ekle lakay Ti Sam, wi. Sa ekle. Moun sa yo antoure. Atis lan mouri lèd, man. Shit. Ay, ay, nou resi rive. Men ni men lòt bò a. Mwen kwè men nèg yo genlè la, man. Nèg yo menm. Non, bò otèl la, se pa kòmsi ou ka abite a bout Bon, genlè yo jwenn kò la, wi, man. Men li jis lòt bò a la. Shit. Yo, e atis wi, man, e asap nou pa ka wè, man. Ay. Woy. Hein? A, lèt tonbe, monchè, m pa benyen l ankò. Asap nou pa ka wè. Oh, kisa li la, ki bagay? Oh, ou tande? Ou konnen m pa ka fè anyen san anyen. Leta peyi an, ede n, ede n, ede n. E la yo di l ye. Rès zo yo, rès bagay yo. Baz, ou pa gen kamera nan men w, pran imaj sa yo non men. Leta peyi an, ede m, ede m, ede m souple. Nèg la sot ba pou l travay, li pa merite sa. Gade mwen k ap viv, m te ka konsa la tou. Mwen jwenn kle BM atis lan, repete m li ankò. Wi, pou jwenn vye paspò, vye bagay. Mwen jwenn kle BMW la. Mwen pa gen okenn mo pou di ankò. Sa vle di la nou bezwen jij de pè, nou bezwen leta ede n, yo di e la yo ye. Nou p ap ka fè anyen san yo, ede nou. Ede n pou fanmi yo ka fè sa ap fè avèk timoun yo a mesye. So tout moun pibliye sa mwen, pa e sa m ka di, e konsa m ka ba Asap dènye souf la. Pa e wè m pa ka di anyen a frè m nan mouri. Nou pa ezite ankò. Baz, a monchè. Oh. Merci d'avoir regardé cette vidéo, on est très content de vous servir. On reverra très bientôt pour une nouvelle vidéo, qui vous donnera encore plus de plaisir. N'oubliez pas de vous abonner et laisser un petit commentaire à la chaîne. À la prochaine. Blanc Lolo vous aime.